Bonjou pou nou, kòman nou ye? Bonswa pou nou, nou anfòm? Jodi a nou gon legim nou te met bouyi depi yè la. N ap fè legim nan yon lòt fason. E pa chak jou w ap fè legim, w ap pile legim. Non. Nou ka fè legim nan yon lòt fason. La nou gen chou la, kawòt, kreson, nòmalman. Ok? La, nou gen vyann bèf la la ki bouyi depi yè. Nou te mete yo bouyi. Dakò, nou pral fè yon legim la, tèt chaje. Ok? La, nou gen patat la. Nou gen patat, nou pral fè yon legim a patat, ok? Ti zonyon nou la, nou pral prepare lòt ti bagay. Epi tou nou pral prepare legim nan tèt chaje. Ou menm ki ann fè legim, ou ka fè legim tout jan, oubyen w pile l, oubyen w pa pile l. Tout se nòmal, ou ka prepare legim kenenpòt fason ke l ye, dakò? Nou pral travay. N ap prepare patat la, n ap kale patat, ok? Kale patat la pou n al mete l bouyi. Nou pral met patat la nan dife la, dakò? Patat la fin kale. Nou pral met patat la bouyi. Ok. Oh, nou fin prepare tomat la, ok? Sa se bagay nou pral prepare la, kounya la. Sa se tout bagay yo la nou pral mete nan legim nou an. Ok? Nou te montre w tout bagay deja. Nou pral Vyann nou la. Mezanmi, patat nou nan dife. Ok. Tout bagay fin prepare la, nou pral met chodyè nan dife. La, nou met epis, nou mete zonyon, pwavon. Ok. Ti rès yo la. Ok, nou gentan tout bagay pral prè la pou nou n ap prepare, ok. W ap ajoute tomat la la. Met magi, nou mete poud sasonn, mete yon lòt poud sasonn jòn ankò. Ok. Tomati! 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 Mete ti kal piman, ok. Kounya n ap ajoute legim nou an, ok. N ap ajoute vyann ladan. Wi, vyann nan byen gwo. Sak anba yo kraze. Kisa n fè? N ajoute pèsi. N ajoute pwavon. Mete yon ti zonyon sou tèt li, dakò? Sa santi bon. Pral toufe l la pou l bon. Li manke kraze. Nan chita gad nan telefòn mezanmi, patat la manke kraze. Waw! Li santi bon. Waw! Se konsa ou ka fè yon legim, ok? Ou ka fè legim tout fason. Se pa pile chou sèlman. Ok? Tout fason, ou kapab fè legim jan pou fè yo. Wè nou? Kèl bèl legim. Demen se vre n ap gon mayi ak pwa nwa la. Tou gen legim pou n manje a mayi a. Èske ou wè kòman ou ka prepare yon legim? Pa sèlman pile legim, gen tout jan ou kapab met legim nan bouyi. Ok, men legim nan. Yes, yes. Se legim nou an la. Legim nan bon. Legim, manje a patat, mayi, diri, diri blan, sos pwa. Sa se patat dous la. Waw, ti patat la byen bèl. Sa se zonyon nou pral met ladan. Legim nan prè. Nou fini la. Legim nou an prè, e konsa ou ka prepare legim nan. San w pa pile l. Ti bagay ou bouyi, prepare yon bèl ti legim, ti vyann bèf ou. Ay, waw! Ok, e nou met zonyon, nou fini la, tout bagay fini. Ok, legim nan prè, ok. Ok, zanmi m yo, se fini. Se fini pou rezilta final patat nou an, ok. Ah, li fon ti fè nwa, ok. Se fini, ok. Men rezilta final la. M manje anpil fèy, w ap wè m pran anpil fèy, m pran de ti bout zo tou. M renmen anpil fèy, ok, m renmen anpil legim. Lè m ap manje legim a patat, li vrèman bon pou ou menm k ap fè akademi, ou menm tou ki ap fè rejim avèk kò w, manje ti patat dous, li vrèman bon. Wè m pran anpil fèy, m renmen fèy anpil. Eki m ap manje ti kal, pita m a chofe rès la, m ap kite l pou m chofe nan microwave pita. M pa bezwen al nan chodyè ankò, dakò? M konnen gen moun k ap di èske m ap manje tout? Wi, m ap manje tout oubyen non, m pa konnen. Kite yon kòmantè pou nou. Bondye beni w, nou ale. Ok, tchaw tchaw pou yon lòt resèt, pou yon pi bèl resèt konsa nou gen pou nou pote pou lòt semèn. Mèsi anpil pou ti patat dous la, yon ti fèy konsa. Waw, yon ti bon, yon ti ji sitwon, vrèman bon. Mèsi, babay, tchaw tchaw. Ok, sa se konsa, sa se rès ki nan chodyè a, ok. Met ti zonyon sou li, epi tou n ap kite l. Demen si Dye vle la, madam nan ap prepare yon mayi avèk pwa nwa. Nou tou gen legim pou nou manje ak mayi a demen si Dye vle. Dakò, babay, babay, tchaw tchaw, pou yon pi bèl resèt konsa nou gen pou n pote pou ou nan semèn nan si Dye vle, ok.